te ka mete nou esklavaj, yo te pote yon pawòl ba nou ki te rele relijyon. Nan relijyon ke yo te pote ba nou an, donk se te pawòl ke yo te ba nou ki te di ke nou se yon pèp ki modi paske Bib lan di ke po nwa ke nou genyen an, se yon pèp ki modi. Se sa ke se Bondye sa prezante ba nou, yo fè nou konnen ke nou sipoze antre nan lesklavaj. Nou vin kounye a vin rantre nan relijyon ki rele krisyanis lan. E se avè l tou ke yo te kenbe nou nan esklavaj. Lè n ap pale de sante mantal yon moun, vrèman sante mantal enkli on moun ki an sante ni nan kò l, ni nan lespri l, ni nan nanm ni. E lè n ap pale de nanm yon moun, lè n ap pale de kò yon moun, lè n ap pale de espri yon moun, selon jan moun nan wè li menm nan kòzmo a, ki se linivè, jan moun nan wè tèt li nan inivè la, jan ke l konprann inivè la, jan ke l konprann reyalite de lavi l, se konsa li pral konekte l avèk kòzmo a. Moun ki te sòti ann Afrik yo, moun sa yo, yo te byen konekte avèk kòzmo a depi kote yo te soti a. Se nou menm, nou konnen se nou menm ki bati tout piramid yo, se nou menm ki te konn venere solèy la. Epi, nou te gen dye pa nou ke nou te konn venere. Se moun sa yo ki te ba nou tout sivilizasyon ki te bati. E pa bliye Lafrik te bati anpil sivilizasyon nan plis de 35 mil an depi ke nou gen sivilizasyon sa yo. Depi avan lesklavaj. Donk sa vle di listwa nou pa t kòmanse avèk esklavaj. Lè nou vin antre nan esklav, yo ba nou yon relijyon. Jan ke nou menm nou te konprann kòzmo a, jan ke nou te konn konekte avèk kòzmo a, nou vin kounye a vin kòmanse pèdi koneksyon nou, paske Dye ke yo ba nou an, se yon Dye ke nou pa ka konekte avèk li, paske se yon sòt de istwa li ye, ke n ap tande pale de li, tankou se mwen menm ki vin ba nou yon istwa, m ap pale w de yon lòt moun, mwen pa janm rankontre lòt moun nan. Donk se sa m di w de moun nan, se li menm pou tande. Dayè, daprè fo Dye Bib lan, li di ke po nou modi paske nou se moun nwa, nou deja modi deja. Daprè melanin ki nan kò nou, ki se li menm ki vi a, sa ki 666 lan, 6 pwoton, 6 netwon, 6 elektwon, ki se vrè, ki se ka, ki se sa k vi a nan nou menm nan, yo rele l se mak bèt la ke li ye. Sa vle di, nou menm nwa, yo mete yon mak sou nou, ke po nou modi kòm nwa, e ke sa ke nou ye a vrèman vre, melanin, sa ki ba nou vi an, sa ki fòs vital nou an, sa ki konekte nou avèk tout kazmo a, yo rele l mak bèt la. Sa vle di nan de pawòl sa yo deja, si w gentan wè kounye a la, on moun ki yo di l ke, on relijyon ki yo di l ke li modi, epi plis li se yon bèt daprè labib. Apa de sa ankò, vin genyen edikasyon pèp la ki vin fèt avèk kolon an ki vin mete menm moun pa li ki pou fè edikasyon nou, edikasyon kretyèn nou ki fèt nan menm relijyon ke te mete nou anba esklavaj la, se yo menm ki fè edikasyon nou. Donk, tout tan m tande pafwa n ap di ke Ayiti, Ayisyen se yon pèp ki pa edike, mwen menm mwen di non, Ayisyen se yon pèp ki edike. Li edike pou mèt li te kapab kontinye domine l, kontinye oprese l. Se konsa yo edike l. Donk, edikasyon l fèt, li fèt pou l sèvi mèt li. Edikasyon l pa fèt pou l sèvi ni tèt li, ni peyi li. Donk, lè yon moun, premyèman, si ke li gon kwayans ki andeyò de li menm, ke li pa ka konekte avèk kwayans sa a 100 pou 100, li pa menm konnen vrèman vre a kisa l ap konekte lè l konekte a. Deja s on moun, apre on tan, li p ap ka eksplike kijan reyalite l ye nan kòzmo a. Ni li vin oblije kounye a itilize sa yo te ba li kòm pawòl, ki se Labib, ke yo te ba li kòm relijyon an, li oblije itilize pawòl sa yo pou l wè si l te ka jwenn tèt li nan pawòl sa yo. Men, pawòl sa yo toujou vin kite l avèk yon fen, paske li p ap ka jwenn tèt li nan pawòl yo, paske pawòl yo pa rive nan li menm. Plis, yo vin ba l yon edikasyon pou l pa poze kesyon, daprè Labib, li pa dwe poze kesyon. Sa vle di, yon relijyon ke w pa ka poze kesyon, ou senpleman di, Bondye granmoun, li fè sa li vle,